Ou pa ka di m ou pa se timoun Ayiti e pou pa konn bagay sa yo. Lejand sa a, sa se fwomaj la vache qui rit. Pa gen timoun ki pa pase, ki pa konnen sa, ou grandi Ayiti pou pa konn la vache qui rit a. M sonje lontan, lè yo fè spageti, yo lage yon de grenn la vache qui rit sou figi li. E, men nou pa t, lè n ap grandi, nou pa t gen aksè a la vache qui rit a. Le pli souvan, se toujou papa, gason k nan kay la, yo bay, yo met fwomaj la sou manje pou li. Li ka rache yon moso ba ou. Men, timoun kindègadenn nan, yo toujou mete l nan bwat pou ou. La, m ap gade yon sachè bonbon sèl. Bonbon sèl sa a, se yon lejand. Sa a grandi anpil nèg. René Préval manje bonbon sèl sa a deja. Aristide manje l. Michel Martelly pase anba l. Roberto Martino. Pa gon nèg la k ap bat kò yo jodi an ki pa t konn bonbon sèl sa a. E n ap gade anlè nèt la, nan kòmansman an se yon topik. Topik lan, li menm li konn ba w yon ti gòj grate lè w bwè l. Sitou lè l pa twò glase, lè l yon ti jan cho. E yon nèg ki grandi Mibalè, pa egzanp, nan vil pwovens Mibalè, te gen machann sou plas yo, nèg k ap vann a bouwèt yo, ki gen dlo nan bouwèt, k ap kouri dèyè machin ench. Lè machin ench yo ap pase, ap kouri dèyè kamyon ench, dèyè bis pou yo vann ou. Yo prèske foure bagay la nan kòlèt ou. E topik lan te plis pou moun ki gen kòb. Topik la te toujou pi chè. Li te pi gou, men li te toujou pi chè tou. Lè w fè yon konbinezon, e bonbon a fwomaj, topik, lè w gen yon ti mennaj k ap jere w ti bagay sa yo, ah, ou se yon nèg k ap viv nan liks, wi. Ay, Ayiti. Antouka, Antouka, e m p ap fini videyo a pou m pa di nou, tcheke nan lis sa a, gade ane w fèt la, epi w a konn ki laj ou gen jodi a. Si w te gentan nan manje bonbon sa yo, bwè jina, bwè topik, e gade nan lis sa a pou w wè èske non w pa la. Si non w la, kite kay granmoun nan tande. M pale nou, bay granmoun nan kay li pou l pran van, pou l pran lè li, al fè fanmi pa w, al fè fwaye pa w. N a vin joure mwen, m konnen nou.